Don Solo! Yeah, yeah, yeah. Adyen, adyen, frè, adyen. Oh, konnen m poze baz la, m poze trankil. Non, monchè, m gentan fè yon ti leve, men. Mwen konnen m pa nan bras, men. M te rantre m al fè yon ti kouche ankò. Tèt chaje, men. Ebyen, sa w konnen, papa, m di nou bras la, men. Fò n al fè li, papa. E vre? Yeah. Oh, oh, ebyen nou pral brase, monchè, men. Sa ye? Paske w te di m ou fè elektrisite batiman, pa vre? Oh, e nan sa m pi fò, men, bon m gradye ladan l, men. Bon patnè, men, misye gon gwo, gwo patnè, baz. Misye tcheke m pou m met kouran ladan l pou li, baz. Men m pran djòb la paske m konnen w te konn ap di m konsa ou fè elektrisite batiman, baz. Kòman, nou pral fè bras. Kòman kouran an, baz? Kouran. Ou met kouran nan kay. Non monchè, lè m di w m fè elektrisite batiman men, e pa kòmsi kouran m konn fè nan kay non men. Sa vle di mwen, lè w di m sa, m panse jan tonton m konn fè lè l pral peche leswa a wi men. Li konn ban m yon gwo flach pou m kenbe devan batiman an men. Mwen menm baz, sa m konn nan zafè kouran men. M pa konn anyen nan bagay sa yo non men. Rete. Sa w ap di la konsa menm? Bon, m pa konn anyen nan bagay sa yo menm. Tèt chaje, m ba w vag papa. Bon, m pa ta panse sa non.